Bonjour, bonsoir. Sa pral depan de lè ou pral tande videyo sa e gade l. San pèdi tan n ap fè yon ti pale sou dosye Guy Wewe a. Guy Wewe se yon jèn ayisyen ki se yon jounalis tout majorite jèn ayisyen rekonèt li sou non Guy Wewe radyo a. Oubyen Wewe. Jan nou te konnen l, ta sanble gen yon enfo k ap pibliye, k ap trakase rezo sosyo a la, ta sanble Guy Wewe an difikilte. Kisa k pase? Guy Wewe te nan yon live kote l genlè fè yon deklarasyon, men ta sanble deklarasyon an swa li vrè, swa li pa vrè. Nou menm nou p ap pote, nou p ap mete, nou p ap ajoute. Men gen kèk dyaspora ki te fache, ki te reyaji konsa avèk Guy Wewe. Mezanmi, jèn ayisyen sa a, ki se yon jounalis, mwen panse tout jèn ayisyen ki konn itilize rezo sosyo rekonèt misye antanke yon jeyan, yon lejand, jan nou vle m di l la. Paske m di w sa, misye se yon egzanp pou mwen. E m swiv li anpil. Pa bliye nou sou Kenlife TV lakay. Jan n ap gade sou ekran nou la, te gen yon moun ki fè yon pòs konsa sou YouTube. Nou se dyaspora 40 K pòv. Sa vle di moun k ap genyen 40 mil dola. Pòv yo, nou pa gade ni nou p ap gade ni sipòte live Guy Wewe ankò. Repoz si w repoz. Si w se dyaspora. Ebyen, sa se yon dyaspora ki t ap pale konsa. Ann al li avè m kòman dyaspora te reyaji sou dosye kote Guy Wewe te di moun ki nan dyaspora yo ki fè sèlman 40 mil dola pa ane, yo se pòv devan. Se sa yo di, se pa mwen ki di l. Mwen di l jan l ye a, m pral fè l pou nou wè. Ebyen, dyaspora a te deside reyaji konsa. Mwen pral li pou nou. Petèt gen moun ki gen pwoblèm twoub vizyèl, gen moun ki plis ka tande odyo. Ann fè l konsa. N ap li ansanm. Nan yon live Guy Wewe te fè yèswa ak Leroy, li di nenpòt Ayisyen k ap viv nan peyi etranje, k ap fè 40 mil dola pa ane se pòv. Se pòv Ayisyen sa ye. Li menm li pa nan nivo pòv sa yo. Ou menm k ap viv Ayiti ak nan peyi etranje kisa w panse de deklarasyon Guy Wewe a? Mwen menm mwen dakò avè w Guy Wewe. Avè w wi Guy Wewe. Radyo a. 40 mil dola pa yon mèd vre non pa ane men nou menm nan dyaspora nou chaje bil pou nou peye nan 40 mil dola us nan 40 mil dola sa se ladann nou tou peye antèman nou, nou peye pou sekirite nou, nou peye nou fonksyone alèz nan peyi an se ladann nou bay kenbe pou lè nou pa ka travay ankò. Fò w konnen tou, bann pòv sa yo kontribye nan sa, nan siksè w. Se vre, yo pa t peye lekòl pou ou, men lè w moute live, lè w moute live ap fè deba, majorite moun ki anba pòs yo, pòs ou yo, se dyaspora. Èske se vre? Paske majorite moun k ap viv Ayiti pa ka fè yon bon plan entènèt, misye tou pwofite choute sou moun Ayiti. Ann wè ansanm, pou yo gade live ou yo. Se dènye tan ou trè awogan. Wi man. Ou pat konsa ditou. Sa vle di ou kòmanse fè twòp lajan sou tout dyaspora pòv yo k ap travay ale nan bal voye lajan Ayiti ki fè yon pwomotè ka deplase w vin kouvri bal pou li pou yo 2 3 mil dola. Brèf, se konsa. Sa fè 2 sòti krab ou fè. Misye te tou pwofite pou l di sa fè 2 sòti krab Guy Wewe fè. Ou di, premyeman, ou di Fernando pa vrèman gen yon konesans nan sa l ap fè a. Sa moutre se egri w egri de nèg la. Malgre nou pa nan menm branch, ou pa dwe lage l konsa. Ou trete dyaspora yo pòv. Guy Wewe li menm pèsonèlman te deside reyaji, li pa t rete bouch pe. Ann swiv ansanm pou n tande kòman Guy Wewe te reyaji sou dosye sa. Bonswa tout moun. Kòman. Kòman nou ye? Non pa m se Guy Wewe. Mwen vin fon ti pale avè nou jodi a sou enfòmasyon k ap sikile sou rezo sosyo depi 24 è ki pase yo, kòmkwa m ta fè yon deklarasyon ke mwen trete moun k ap fè pi piti 40 mil dola nan peyi etranje kòm pòv. Deja se yon endividi ki monte sou entènèt la ki ekri enfòmasyon an. Mwen te vle pote vrè enfòmasyon an pou nou, oubyen fè nou konnen vrè koze a. Nan sa misye ekri a, depi nan premye fraz la, misye fè fot. Dezyèmman, misye retire diskisyon ke mwen t ap fè avèk Leroy Woodnave la nan kontèks li. Kisa misye ekri? Nan yon live Guy Wewe fè yè swa, an palan de samdi swa ak Leroy Woodnave, li di nenpòt, la a m pridan e pran prekosyon sou tout mo misye di yo. Li di nenpòt Ayisyen k ap viv nan peyi etranje k ap fè 40 mil dola pa ane, se pòv Ayisyen sa ye. Mwen kanpe. Plen Ayisyen k ap viv nan peyi etranje. Gen Ayisyen Chili, gen Ayisyen Kanada, gen Ayisyen Lafrans, gen Ayisyen Brezil, gen Ayisyen Ozetazini. E nou konnen ke revni pa abitan yon peyi depann de pwodui enteryè brit peyi a, de nivo peyi a. Donk chak peyi gen nivo pa yo. Nou tande m ase souvan, men t ap ilojik pou m trete tout Ayisyen k ap viv nan peyi etranje, menm petèt sa k ap viv Sendomeng, sa k ap viv Chili, sa k ap viv Brezil, sa k ap viv Kanada, si yo fè 40 mil dola pi piti pa ane, yo se pòv. E misye kontinye pou l pran pozisyon pèsonèl pa rapò a sa mwen te deklare a. Ban m eksplike nou kontèks konvèsasyon an. Kontèks konvèsasyon an, se yon konvèsasyon ke mwen fè nan emisyon m nan avèk Leroy, nou t ap pale de revni pa abitan oubyen revni yon moun Ozetazini. Ozetazini, genyen 3 nivo. Genyen lower income, genyen middle income, epi genyen moun ki nan dènye nivo yo. Men Leta oubyen state yo, yo kategorize yo an fonksyon, la ankò, diferans lan fèt, li fèt an fonksyon de fonksyonman ekonomik state la. Mwen itilize yon tèm jodi a ki fè anpil moun fache. Mwen se yon Ayisyen, m ap viv ann Ayiti, mwen itilize mo pòv la pou pale de sa. Mwen di egzakteman sa e m pral fè n tande l e wè l an menm tan. M pa vin la. Afè moun pa enterese m, m pa pral tcheke afè moun. Sa pa enterese m. Mwen menm se sa m konnen, mwen konn revni moun yo konsidere kòm klas mwayèn Lèzetazini, m konn ki moun yo konsidere kòm pòv nan sistèm nan. Lè w nèg ap fè minimòm 40 mil dola ameriken Ozetazini lan ou se pòv nan sistèm nan. Paske jodi a ki sa k pase? On nèg al aprann medsin, ou aprann nurse, se paske w bezwen fè kòb pou viv byen. E kèlkeswa sa on nèg ap fè, kit li te on lòt travay, depi l ap viv byen de li, desamman de li, li pa dewoute, li pa fè kòripsyon pou l viv de li, ou sipoze respekte sa. Bon, jodi a, jodi a, Ozetazini, menm si on nèg t ap bale lakou, ou t ap taye zèb, ou t ap ranmase fatra nan lari, depi revni w pèmèt ou viv nan nivo pa w, yo pa gen pou y ap diskrimine w, pou y ap di w se ti entèl k ap koupe zèb, yo pa gen pou y ap di w. Kèlkeswa moun k ap fè sa, se diskriminasyon li ye. Ou pa gen pou ap di a. Ok men Guy, pa bliye, pa bliye Ayisyen, se yon bagay ki nan sistèm nou, Ayisyen pa janm vle aksepte yon moun ki soti nan yon nivo k soti la epi k rive la. Ou fin tande? Èske mwen t ap pale de tout Ayisyen k ap viv nan peyi etranje? Èske m t ap pale de Ayisyen oubyen m t ap pale de moun k ap viv Ozetazini, ki se yon peyi ki genyen milti kominote, donk ki gen plizyè kominote? Mwen t ap pale de sistèm ameriken. Spesyalman. Chak konnen l, genyen nivo yo. Mwen ka petèt dezole, e m konprann ke mo pòv la pejoratif. Mwen itilize l an kreyòl nan kontèks ameriken. Mwen dezole. Men, si yo t ap fè tradiksyon e si yo t ap fè ekivalan, se mo sa a mwen di a yo t ap di. Si sa frape on moun, li fè on moun fache, mwen ekskize m pou sa. Men, mwen pa t janm, janm trete Ayisyen an patikilye ou dyaspora Ayisyen k ap fè 40 000 dola de pòv. Nou wè videyo a, nou wè sa moun nan ekri, e m ta swete nou pran sa misye ekri yo pou nou kontinye fè konparezon pou n tande sa misye ekri a ak sa m di a, si se menm bagay. Kòman m ta ka fè trete dyaspora ayisyen de pòv? Tout fanmi m, zanmi m, se Etazini y ap viv. Konbyen fwa m fè elòj dyaspora? Menm nan videyo sa, nou tande l. M ap defann moun y ap diskrimine paske y ap fè djòb ki vilnerab. Paske y ap fè djòb ki di. Nan menm videyo sa. Poukisa yo pa relate sa? Mwen konprann. Ide a se pou kraze m, ide a se pou destabilize m. Gen anpil moun ki rele m, gen anpil moun ki ban m kouraj, gen anpil moun ki ban m fòs, gen anpil moun tou ki kritike m. Moun ki kritike yo, aprè eksplikasyon sa m fin bay la, e prèv sa ke m pote ban nou, si nou toujou fache, mwen dezole. M te ka itilize yon lòt mo, men malerezman, m pa viv Ozetazini, m pa gen langaj ameriken an. E nou konnen, pa egzanp, si yon moun ap fè ant 18 000 e 79 000, depandamman de state w ap fè a, yo mete w nan lower income. Donk, 40 sitiye l nan mitan kèlkeswa state Ozetazini. Men se pa paske m te vle eksplike de sitiyasyon ayisyen, men m t ap pale de sitiyasyon peyi a de manyè jeneral. M espere nou konprann. Mèsi. Jèn ayisyen sa ki deside viv trankil. Men ann fon analiz tou. Eske se pa detwi yo deside detwi Guy Wewe? Eske se pa detwi paske ayisyen anpil ladan yo se sa yo fè plis. Antouka ann pa pale konsa paske son analiz nap fè. Mèsi ak ou menm ki ap gade videyo sa e ki pral kontinye gade sou chanèl nou an ki se Kenlife TV la. Pa bliye si ou te renmen travay la kite yon pous e kite yon kòmantè pou di kisa ou panse de analiz sa. Se te Kenlife TV la.